Bonjou, bonswa tout moun. Avan ke m pral di nou sa m pral di nou an, m ap mande nou pou nou pase abòne avèk chanèl Paulner Diejis la ki se Plezi Feyton Pam. M ap mande nou abòne avèk chanèl Paulner Diejis la ki se Plezi Feyton Pam. Sa m pral montre nou an, m pral montre nou kijan nou kapab retire spam sou chanèl YouTube nou. N ap monte sou YouTube Studio. N ap peze YouTube Studio. Non, n ap tounen. Ok, la. N ap prale sou 3 ti pwen ki anlè tèt foto a. N ap peze sou li. Apre sa, n ap desann sou videyo. N ap retounen ankò sou menm ti 3 ti pwen an. Ankò, n ap peze l. N ap desann sou kòmantè. Apre sa, n ap prale sou ti flèch sa nou wè la nan mitan. N ap peze. N ap peze ti flèch la. Epi n ap desann anba ki se posib espam. N ap peze. La, ki vle di m pa gen kenn spam sou chanèl mwen an. Sa m te gen yo, yo efase. Men depi nou gen spam, depi nou rive la, kote ki di no hay kòmantasyon. Se la spam yo ye. Depi nou rive la, n ap jwenn kote pou nou kapab efase. M di nou mèsi a chak moun ki te gade videyo sa, ke nou konprann videyo a. Epi mèsi a chak moun.